Biwan, biwan. Medam e mesye, nou pati pou yon nouvèl videyo, jan ke nou abitye fè l, kote ke nou vin pataje pou ou boul fèt sen k ap fete pou 17 mas 2026 lan la. Ebyen, jan nou kapab konstate, yè 16 mas 2026 lan, nou frape yon bèl lo nan tiraj lan ansanm avèk 59. Nou te bay 59 ki se premye boul nou te bay sou chanèl lan nan videyo avan an. Ebyen, 59 an frape yon djapòt, li kraze bòlèt. Ebyen, ou menm ki bezwen kontakte nou pou VIP an, ale nan seksyon kominote a, w ap jwenn nimewo telefòn oubyen tou pran l dirèkteman. Nimewo a se 43 75 57 50. Kontakte nou pou VIP, konsa w va asire yon kraze bòlèt chak jou, yon frape djapòt. Paske sou chanèl nou an, tankou sou VIP, se bòlèt bagay serye nou fè, se bòlèt bagay nòmal nou fè. Touswit, n ap antre nan sijè prensipal la, videyo pou 17 mas 2026 lan la, ki se boul fèt Sen Patrik, nou vin pote pou ou. Ebyen, kiyès Sen Patrik ye? Sen Patrik, ki se yon sen ki reprezante benediksyon, opòtinite ak gwo sipriz. Ebyen, anpil moun toujou konsidere jou 17 mas tankou yon jou ki pi chaje ak chans nan ane a. Yo toujou konsidere l tankou yon jou ki chaje ak benediksyon, paske Sen Patrik te yon sen benediksyon, li te yon sen pwotektè. Ebyen, n ap ankouraje w gade videyo an nèt, bay videyo a yon like, abòne, pataje, konsa w ava rete enfòme de chak kou nou lage yon nouvèl videyo pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt ansanm avèk boul peyanm ki se chanèl pa w la. Touswit, n ap antre nan boul fèt Sen Patrik nou vin pataje ansanm avè w pou 17 mas 2026 nan la pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Premye boul lan kraze bòlèt frape djapòt Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou se 02. 02 ki se boul lan balans ak koneksyon, li senbolize kolaborasyon, refleksyon ak opòtinite k ap vini dousman men ki solid. Se boul moun ki gen pasyans epi ki ap tann bon moman pou yo aji. Dezyèm boul lan kraze bòlèt frape djapòt Sen Patrik pote pou nou se 27. 27 an ki se boul chanjman ak avansman, li pote nouvèl, li pote mouvman ak opòtinite ki ka chanje direksyon lavi yon moun. Ebyen, se youn nan boul lan ki bay gwo rezilta si w jwe l ak konfyans. Nou kapab remake, pa gon lè 27 ap frape, pa gon lè rivè 27 ap frape pou nou pa bay li sou chanèl sa a, pou nou pa bay li sou chanèl sila a. Depi nou pataje l ansanm avè w, se ke li pral kraze bòlèt, frape djapòt. Twazyèm boul lan kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou, se 35. 35 an ki se boul aksyon ak detèminasyon, li senbolize mouvman rapid, desizyon enpòtan ak pwogrè. Katriyèm boul lan kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou, se 50. 50 an ki se boul eksperyans ak sajès, li mache ak moun ki aprann nan lavi epi ki itilize sa pou fè bon chwa. Li kapab pote stabilite finansyè ak bon desizyon. E anfen, nou toujou pataje yon grenn nan boul bonis pou kapab asire kraze bòlèt ou, frape djapòt ou pi byen. Ebyen, boul bonis sa a, se 82. 82 ki se yon boul bonis chans ak sipriz, li anonse yon gwo lo, yon gwo frap oswa yon opòtinite ki inatandi. Ebyen, se yonn nan boul ki gen plis potansyèl pou fè moun nan sezi nan frap li, paske lè l ap soti, li pa soti piti. Ebyen, touswit, n ap antre nan maryaj kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou. Si w rive jiske la, se ke videyo a enterese w. Bay videyo a yon like, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, pataje videyo a bay de twa zanmi w, konsa benediksyon Sen Patrik ava kouvri w pou asire kraze bòlèt pa w la nan tiraj pa w la. Ebyen, premye maryaj kraze bòlèt frape djapòt, se Patrick vin pataje ansanm avèk nou pou jounen 17 mas 2026 lan la, ebyen se 03 par 62. 03 par 62 ki se yon maryaj chans ki rankontre stabilite. Dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sen Patrik an vin pataje ansanm avèk nou se 50 par 35. 50 par 35 ki se yon maryaj eksperyans ki rankontre aksyon, li se yon maryaj elevasyon, pouvwa ak detèminasyon. Twazyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou se 53 par 82. 53 par 82 ki se yon maryaj liberasyon ki rankontre gwo chans. Ebyen, asire maryaj sa yo nan fich ou, se asire kraze bòlèt frape djapòt. Dènye maryaj kraze bòlèt n ap pataje ansanm avè w se 02 par 27. 02 par 27 ki se yon maryaj balans ki rankontre opòtinite. Medam e mesye, maryaj yo vrèman enpòtan paske se ladan l, se ladan yo menm lajan an chita. Se nan maryaj ansanm avèk loto yo menm kòb la li chita. Se sa k fè nou pataje 4 maryaj kraze bòlèt frape djapòt ansanm avè w. Touswit n ap antre nan loto 3 chif kraze bòlèt frape djapòt pou ou menm pou kapab asire genyen w pou jounen 17 mas 2026 lan la. Ebyen, loto 3 chif n ap pataje ansanm avè w avèk Sen Patrik se 027 503, 027 503, 027 503. Pran plim ou, pran ti chèz ou chita epi note sa n ap ba ou yo, 027 503. Dezyèm pati maryaj, dezyèm pati loto 3 chif Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou se 358 062, 358 062, 358 062. Touswit, n ap antre nan loto 4 chif Sen Patrik vin pataje ansanm avèk nou pou jounen 17 mas 2026 lan la. Ebyen, loto 4 chif Sen Patrik ap pataje ansanm avèk nou pou jounen 17 mas 2026 lan la, se 50 par 35, 50 35, 50 35. Dezyèm loto 4 chif Sen Patrik ap pataje ansanm avèk nou, se 53 82, 53 82, 53 82. Twazyèm loto 4 chif Sen Patrik ap pataje ansanm avèk nou, se 03 62, 03 62. E anfen, dènye loto 4 chif Sen Patrik ap pataje ansanm avèk nou, se yon loto 4 chif ke nou ba ou pou maryaj lan, ki vrèman enpòtan pou jounen 17 mas 2026 nan la. Ebyen, loto 4 chif sa a, se 02 27, 02 27, 02 27. Mezanmi, byen note boul yo, byen note maryaj yo, byen note loto 3 chif tankou loto 4 chif yo pou kapab asire kraze bòlèt frape djapòt pa w ansanm avèk chanèl pa w la ki se Boul Peyanm, konsa wa va asire kraze bòlèt frape djapòt ou. Ebyen, pou moun nan ki bezwen kontakte nou ankò yon fwa pou VIP an, nimewo a se 43 75 57 50. 43 75 57 50. N ap envite ou jwe ansanm avèk sajès, jwe ak disiplin, jwe ak direksyon espirityèl, konsa wa va asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w ansanm avèk Sen Patrik o mwayen de chanèl pa w la ki se Boul Peyanm.